konnen. Egzajere. Sa nou pa wè non, madanm. L ap met labèl la sou li. Bèl la bèl. Eh, mennaj li sou kè li. Ah, voilà de sa. Chéri, mwen pran Dana. Ay, ay, sa k gen lòlòj, tèt chaje. Oh, m kontan wi la. Sa k ap fèt menm? Move lavi. Jan m wè mond lan ye ap vini la, pitit mwen. Jan m wè peyi Dayiti ye la, ki pwojè w menm, pitit? Ou pa gen pyès pwojè ditou, ditou, ditou? Degaje w pou retire kò w nan vye peyi sa. Tout jounen se bal k ap pete, mezanmi. Fò se pa tout jan anvi m ta kite peyi a, men ou konnen. M bouke pran rete pitit, jiskaske paspò m fini. Se pa fè m pa ka fè sa. M di w, ban m di w, ou bon moun nan. Poukisa ou pa gen reflechi? Cheri, ban m di w, premye so pa so, tande. Tout bagay fò eseye. Ou eseye yon premye fwa, ou eseye yon dezyèm fwa, twazyèm fwa, Bondye gen dwa fè w gras. Paske nou gen yon bagay la, pitit mwen, cho, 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 cho. Bèl bebe. Voilà chérie, kòman ou ye bebe? Waw, pa pi mal non bebe. Ouh, demwazèl ban m di w bagay. Ou konnen, m poko wè w lè w gentan annik sezi m chérie. Kòman sa? Ouch, e premye bèl fanm ke m wè nan vi m, depi m konnen m ap pase sou katye sa la. Pawòl w ap bay la mesye. Ok, pawòl w ap ban m la tande. Fanm nan byen kanpe. Kòman byen kanpe a? Cheri, m p ap ba w manti cheri. M pou kont mwen. Fè m yon kado m antre nan. Wi, nou toujou pou kont nou, nou menm gason. Cheri, sa k ap pase konsa bebe? Nou toujou pou kont nou, nou menm gason. Kòman w pou kont ou a? Lakay w ap ou pa gen madanm? M pa gen madanm, m pa gen madanm. Mesye, kite m trankil tande, yon moun m ap tann la, kote w wè m kanpe la, yon moun m ap tann la, ok? Kite m trankil tande mesye. Nou toujou pa gen madanm nan peyi sa. Ah bon, cheri, poukisa m ap ba w manti a bebe? Ok. Sa l ye la? Pitit nou gen yon bon moun la cheri. M ap konfye w li, fè w konfyans cheri. Ou kwè sa w di a? Poukisa m ta ba w manti a cheri? M pa ka ba w manti. Bon e moun mwen ou ye pou m ta ba w manti bebe? Lajan se san, m bouke pèdi lajan nan bagay sa. Oh mwen konnen! Non, pa pè moun sa, ou pa bezwen pè moun sa. Depi w wè mwen k ba w moun ou pa bezwen pè cheri. Fè m konfyans. Tande cheri, fè m konfyans. Serye. M pa ta ka ba w manti. Bon si w vle, m ka mennen w kot moun. Nenpòt lè w vle. M a gentan ba w repons lan. Ebyen ok. Ou pa kwè m? M pa ka di m pa kwè w paske w pa di. Paske tout bagay mwen gentan set up mwen menm. M ka fè w kredi. Ban m di w, ou pa tande pale de bagay Biden nan? Oh! E sa k ap fè aktyalite? Ebyen, sa m di w sa cheri. M pa ta ka ba w manti. Paske jan peyi a prale la, lè w chita ladann nan la, sa w pral regle ladann nan pitit? Se jete kò w! Se sa k genyen. Ban m yon bèl konsèy. Antoulèka, mwen fè w konsèy. Mesye al nan wout ou. Ou tande sa m di w la, al nan wout ou. Ah, konsa. Se mari m m ap tann la kote w wè m kanpe. Wè nèg sa, wè si l wè w kanpe la, wè gwosè vant ou la, sa fè vant ou desann. Ou anyen. Tande sa m di w la. Ah, vle di pou vant ou pa desann. Nèg sa mechan. Nèg sa mechan, e li m ap tann la, ok? Ah, men. M tande w ap di mo m byen kanpe. Ou jete m, pa vre? Kòman, wi, wi, al nan wout ou, m pa janm gen fanm. W a jwenn m mabou a plen tou. Pa vle mwen. Tande gade fal nèg la. W a jwenn mabou a plen tou. Jèn jan tankou m ap pale avè w ap fè stil. Pa gen pwoblèm. Sa pou m fè w? Men gwosè vant ou, men gwosè fal ou, kisa pou m fè w? Anh! Al, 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 al benyen tande mesye. Ti magri, makak. Men gwosè bouda w, bouda w tou plat, vant ou, men gwosè pans ou. Tande lè l. M p ap okipe w tande. M ale. Malpwòpte a fè m bliye si m ap tann mari m nan. Gade yon tenten mesye. Gate sanm wi. Mwen menm m pa lwen ale la, m nan pwogram nan toujou. Degaje w madanm, bay m dòt wata. Ou konnen nan peyi sa w pa sipoze rete yon peyi bal ap tire pow nan tèt ou. Degaje w madanm, bay m dòt wata. Ma chérie m kontan wè w. Bay bouda w de tap tande cheri. Dakò cheri. Pa gen anyen nan mond lan tande. Ou di 3 tap, m di 2 tap sa fè 7. Dakò. Cheri. Dakò mi amor. Kote l la li menm nan? Poko janm parèt la. Oh oh. Kèt! Mwen ta gen yon bèl konsèy wi. M p ap rate okazyon sa ditou, ditou, ditou. Sa m ta fè? Ah ok, m pral kot sè Clara, m pral mande sè Clara yon konsèy. Konsa l a di m kisa pou m fè. Paske jan Ayiti ap dewoule a la pa bon ditou, ditou, ditou. Ban m eseye rele l m wè si l la. Telefòn nan sonnen li pran repons li. Wè, m ap rive lakay. Make it move, make it groove. Make it move, make it. Make it move, make it groove. Make it move, make it. Make it move, make it groove. Oh, sa k gen la? M tande w ap tann yon nèg la ki rele J. Kòman ki J sa? Kòman w pa konnen l la? Yon gwos ou wè, yon gwos salop. Sa tèlman visye. Ou pa konnen l? Yon gwos ou wè, yon nèg ki manje anpil, men gwosè bèl pil vant salopri a menn. Se fini. Sa l fè? Bon, misye dwe m deja, w ap di w ap di sa l fè. Kisa l fè? M pa konn kisa l fè. Mwen m pa nan kaka. Wè devan madanm mwen, m pa nan kaka avèk ni kou nèg. Bondye mesi. Kòman ou pa konnen? M pa konn ki moun w ap pale a. Kiyès? Ou pa konnen kisa w ap pale, kisa m ap pale. Ay cheri, kòman w ye la? Anfòm cheri. E kote w pral la? Lakay ou m ta prale wi. An lakay mwen ta prale bon. Mwen pran chans mwen jwenn mwen la. Paske yon moun t ap tann la kounye a la pou misye pran sòti. Kounye a t ap vin chache m kounye a la li poko vin chache m. Ou gen chans pou te jwenn mwen la. Kòman w ye la? M anfòm wi chouchou e ou menm kòman w ye menm? M anfòm gras a Dye. Sa w ap fè m pa tande w menm. Ay serye pitit. Men kòman bagay yo ye? Sa vle di ou toujou la Ayiti a ou pa janm retounen Ayiti menm? Kòman bagay yo te pase yo? Pitit ou konnen ou konn tout istwa deja. M pa bezwen rakonte w. Ou konn tout bagay. Sa w konnen, byen okontrè, m vin mande w konsèy de bagay sa wi. Bagay pou jan Ayiti sa ap dewoule an. M sot rankontre 2 zanmi m la. Yo ap pale m de yon bagay Biden. Sa vrèman enterese m. Wi, o nan pwogram Biden nan, tout Ayisyen vle ale nan bagay pwogram Biden nan. Men yo twouve ke yo di y ap refere m yon moun pou fè bagay paspò pou mwen, tou sa, m ap jwenn viza touswit, san pèdi tan. Sa w panse de bagay sa? Se bagay ki. Ki moun ou, zanmi w yo, kòman yo rele? Bon menm nimewo telefòn ou ba li, w ap di konsa w pa konnen gwosè w ye a. Pa bay nimewo, m pa bay moun nimewo telefòn. Ou pa bay moun nimewo w? Non. Ou konnen m deja? Kisa, w ap bat mwen? Hum! Mwen m pa nan kaka, wè m te gentan di w sa, m pa nan rans avèk moun. Èske si w ap bat mwen, si w ap bat mwen? Si m ap bat ou? Ou vle m bat ou kounye a? M p ap bat ou nan lari a. E jij la depi m jwenn li. Sa jij la fè m? Sa w gen avè l? Ah, sa m gen avè l? Wi, kisa w gen avè l? Ou pa konn sa m gen avè l? M pa t eksplike w misye yon gwo sole, misye vòlè kola m deja. M te ba yon ti kola? Ou kola? Avè lè sa yo depase visye. Yon ti kola m ban, m te gon pib se lè sa m bay yon timoun kenbe kola, li pran kola, li vale l. E jwenn m bezwen jwenn li menm wi. Julie ansanm avèk Naïka. Kisa w di m la? M gon zanmi m ki rele Julie, m pa konn si se li menm. Mwen, m pa konnen paske li sèlman di konsa l ap ede m regle sa rapid vit. Sa l ap ede w regle a? Paspò ansanm avèk bay viza pou l te kapab lage m nan Biden nan menm. Li fè, l ap fè paspò pou ou oubyen kòman? L ap refere m yon moun li di m. Ah, enben gen, enben si w wè sa e zanmi m nan rele Julie. Ki rele Julie a, kisa? Sa w panse de bagay sa a? Li pa di w moun l ap refere w pou fè paspò pou ou a? Non, li poko refere, li poko eksplike m bagay sa a ye. Pitit mwen, mwen sa m ap di w, m konnen nou zanmi lontan, m konn tout sa k pase w. Si e gen Julie zanmi m nan m rekonèt la ki di w l pral ba w moun pou fè paspò, ou pa bezwen, m pa konseye w menm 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 menm. Paske Julie se yon moun ki pa tande. E ou pa bezwen pale anpil, ok, ou pa bezwen pale anpil. M te kanpe la m t ap chache yon kay kounya la m te bezwen mande yon enfòmasyon kounya la l ap pase m te rele l m te rele l pou m te mande l enfòmasyon. E ou pa bezwen fè jalouzi ok ou pa bezwen fè jalouzi ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm ou tande sa m di w la ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen sèmante ou pa bezwen joure m di m ke ou pral bat mwen e pa serye ok. Li gon dam, gon dam ki rele Manuela, yon manman vòlè k ap mache. Dam sa depi byen lontan kòmsi l te vin ofri nou pou fè paspò, bagay, pou n ale, pou l ede nou fè paspò, pou n al nan afè bagay Biden. Kounye a la mwen menm, kòz mwen m te gen paspò deja, men m te, kounye a l ap pale ansanm avèk nou, bagay sa yo, m te pran pòz m di wi, m ka al fè paspò. Men se pa vre, paske m gen paspò deja, men m gentan sispèk manzèl e pou yon bagay serye l ap pale. Men Djoulie menm menm ki yon moun tèt cho, tout pale m pale avè l kòmsi m pran lapawòl manzèl di wi l ap ede l fè paspò, l ap refere l yon moun ankò ki pou fè, ki pou mete viza pou li. E Manuela mwen menm se yon fi e manti l ap bay, kòb moun l ap vòlè, manti, e manmzèl pa menm gon biwo menm. L ap mache pran lajan moun nan lari, anpil manman egare, oubyen papa, anpil papa egare kounye a. M pa bezwen gwo fal sa. Se yon enfòmasyon m t ap mande, m pa bezwen gwo fal sa, m pa bezwen gwo. Men gwosè pans nèg la, m pa bezwen l. Oke, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Tande. M pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm pou sa? Wi. On nèg m ap chèche anlè, m jwenn l atè, m pa ta fè fal kaka pase on bò. Gad on kaka. Yo menm tou pran men w avè m? Sa gen la cheri? Oh oh. Sa gen la? Sa gen la? Sa gen la bay tèt ou. Grimas. Oh oh. Ale lèl non. Kòman w lèl? Ti bagay w ap kou. Ki kou m bay kou? Ann ale. Mèd. Ann ale fout. Mèd. Yo kote manmzèl wi, yo pral fè paspò pou yo, li refere l on moun ankò, on lòt papa mafya ki pou mete viza pou yo. Kounye a m kouri dèyè Djoulie, tout sa m fè li pa tande. Kounye a gentan ale l bay Emmanuela kòb la, li bay kòb pou mete viza pou li. Kounye a m tande li pral jwenn viza, li pral sesi, pral sela. Epoutan yo poko, fi a pa menm moutre l, li pa menm fè foto pou l ouvri paspò pou l moutre l, sèlman li fè foto konsa l voye ba li sou telefòn, li pa moutre l, oh m tande li fè paspò pou li. Manti wi. Ou pa bezwen pran nan pawòl yo, manti, yo pa fè anyen. Emmanuela e vòlè l ap mache vòlè. Jan m travay di pou m fè lajan. Jan m travay di pou m fè lajan. Pou ti fi sa ta vin bon sou mwen. Gade danse m t ap danse pou li. M pa konseye w cheri, m pa konseye w. Se t ap dènye lajan. M pa konseye w ditou, ditou, paske w pase twòp mizè, w pran anpil redi deja. Kounye a la menm pou ta al tonbe anba manman vòlèz sa ankò, ou mèt di m non, ou pa aksepte. Ou pa sou fè paspò kounye a. Ou tande? Ou pa sou al nan bagay pwogram Biden kounye a, ou mèt di sa, ou pa sou bagay konsa. Paske vòlè l ap vòlè lajan. Gade danse m t ap danse pou li, pou l al. Gade m redi pou m fè lajan. Gade yon ti grenn. M pral wè si m ka pran toujou. Hey! Ti cheri! Vini m pale w silvouplè. Kisa pou fè? Oh mezanmi, si m pa gen pou m di w, m gen pou m ba w. Kòman w ye? M anfòm. Kòman tout bagay ye? Ou anfòm? Men jan m wè w ye la, m wè w bèl, ou fre. Wi. E pa vre? Wi. Moun ki kote w ye? Ou sanble yon moun m konn wè bò zòn Ibele a yo anba. Mwen menm? Enhen. Ou pa pase bò zòn sa? M pa konnen, m gen dwa pase, m pa konnen. Zanmi, ou bèl, ou fre. Ou pa santi w te ka viv nan yon lòt peyi? Oh manman. Se Ayisyen avè Ayisyen, nou pa fè pwoblèm. Si m ap fè yon bagay, m ka ofri li, m ka di sa. Sa vle di mwen fè paspò pou moun, bagay sa yo. Kouri m kouri anba bal. M konnen, m konnen, m konnen, m konnen, anpil mizè. Pa okipe anyen serye, anyen serye. Ou wè tout lajan sa yo, yo bay la, tout ap pèdi. Yo pa kwè m. L ap pran dife, lajan sa ap pran dife avèk fi sa. Bon m tou konnen ankò kounye a yo menm mafya k ap l ap mete viza, sa vle di gen mafya l bò kote k ap mete viza li menm ap pran lajan paspò. Vòlè k ap mache. Wi, ou pa bezwen aksepte bagay. Ebyen cheri m kontan anpil tande. Ebyen wi sè pa m. M kontan anpil tande chouchou. Ebyen ok cheri, Dakò cheri. Ebyen ok n ap wè. Ok chouchou n ap wè wi. Ebyen ok M p ap pran twòp tan m ap vin wè w. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Dakò cheri, dakò, dakò. Mesye oh adye an sa vle di pou Djoulie li menm poul pran nan bagay sa kounya epi li ta fè zanmim nan pran nan bagay sa ankò epi pwòp zanmil kounya lal di konsa wi gen moun kap fè paspò kap mete viza adye ou wè Manuela dife ap tonbe sou li wi kan jan ayisyen mechan mesye ou wè jan ayisyen ap pase mizè. M gentan fè paspò pou yo gentan ale nan Biden, sa vle di moun m gen moun ki mete viza, depi paspò a fin fèt, on ale, ou ale, ou pa konprann. M pa konnen ou menm, kisa ou deside kòm ou jwenn avè m, se nan reyinyon m prale. Kijan w fè paspò sa? M pa konprann. Kòman w fè paspò a? Kote w kanpe a w fè paspò oubyen ki kote? Non cheri, m gen biwo. Oh, m ap travay. Jodi a se jou wikenn mwen, m ap fè ti mache, m toujou jwenn medam yo konsa. Lè m fin pale avè yo, gen anpil nan yo ki gentan ale nan sans sa. Ou pa konprann? Gen anpil nan yo ki gentan ale, apre sa mwen voye yo ale. Men, ou konnen, m gen dwa wè m pale avè w. Apre m reprezante w kote pou m reprezante w la, ou pote kòb la, mwen fè paspò a pou ou, epi m di raketè a mete viza w ale. M pa konnen sa w deside. Kounya kote w kanpe a chak moun ki pase w ap rele pou bay. Non cheri pa fè sa, sa ayisyen avè ayisyèn, nou mwen vle ede nou. Ban m di w, bagay sa pa fèt fasil konsa. Kounye a la ayisyen an li menm kòmsi li bagay ayisyen an parèy li a tout jan langay ayisyen parèy li tout jan yo vòlè tout jan wi sa fè m mal wi men kou sa l pap pran m pap kite Ann pran nan kou sa ditou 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 e Bondye fè l jwenn mwen la m byen kontan fi a pase kòt mizè l podyab li pran refi l pran bagay kounye a ta pral pase sou li ankò oh Bondye ayisyen mal vre. Mesye oh! Kounye a la, li pran Jid, li pran Papouch, li pran Katiana, li pran Djoulissa, e menm m kwè l pral pran pitit Jid la tou. Ah! Lòt moun yo, bon lò ke lòt moun yo kè m fè m mal pou yo, men Jid, kè m pa fè m mal pou Jid non, paske Jid mal twòp. Papa, yon papa kòchon gwo vant k ap mache visye, tout bagay, menm pitit li li pa bay manje. L ap fè yon seri de bagay, epi, ah, m pa wè ki non m ta ba li, se manje li mèt kale dèyè l, li mèt kale dèyè l, kale tèt li, m pa konn afè l, zafè l. Mwen, bon sa m bezwen Jid, depi m fout jwenn li, m fout fè l kale l tout. Tande bay li, li pa fèt fasil non sa. E vre. Non, li pa fèt fasil. Epi gen moun ki jwenn mwen k ap chache sa anlè yo pa jwenn li anlè yo jwenn li atè yo pran l wi. E ti egare mwen. Kòman egare a? Kòman w pral fè paspò pou w voye nan Biden? Ti cheri banm di w yon bagay, ou gen rezon e mwen ki te rele w. M wè w ap chache yon pakèt pwent, w ap chache yon pakèt pawòl, ou pa sou sa ti cheri, dja. Ale, ou mèt ale, lage pye w. Banm di w. Oh sista, kòman w ye cheri? M anfòm chouchou e ou menm kòman w ye? Mwen la mon amour. Ah sa fè lontan. Sa fè anpil tan nou pa wè wi. Aprè sa kòman w ye? Konnen m anfòm cheri, mwen anfòm wi, pa fè bri. Konnen m pat la tou, e sa fè w pa wè m. Ah ok. M t al fè de twa tan, m kwè m fè ant 2 ou 3, 4 mwa yo konsa. Kay yon matant mwen pitit. E vre? Ay wi, m t al defoule m pitit. Ay ou konnen pitit. An palan de sa pitit, gen yon pwogram, pwogram Joe Biden nan. Ou konnen pwogram nan pitit, yon dam ki rele Manuela. Hey! Li gen anpil moun pitit l ap travay, fè paspò, voye moun ale. Pitit m oblije lage kò m paske jan m tande bagay la, bagay la bon. M pa konnen pou ou menm. Ou kwè nan bagay sa? Oh wi pitit, m oblije kwè paske ou konnen isi a pa gen anyen ladan pitit. Lè w ale nan lòt peyi a, li plizoumwen. E m gon rafal baton mwen menm avè Pablo. Ayayay, m ap tann Pablo. Li te di l ap pase chèche m. E m pral la kay Pablo pou mande kisa l ap fè. Paske fò m jwenn li pou m fè l kalòt e pou m mache yon baton pou m bat li, pou m fè l kite frekan. Bay l de respè. M wè lòt jou m te nan yon bout baton m wè l t ap fè pakèt fo san l ap bagay paske grenn li pa gou ankò. Bon m ap fout fè l regou ankò gade. M ap fè l kite. Chè, genlè moun nan p ap vin chèche m non gade kilè l ye. Bagay. Ban m fè yon ti tan tou m ap tann li la tou. Madanm oh, pa kite lavi manje vyann pitit an mwen. Pa manje krikèt non, tankou pawòl granmoun yo di. M pa kwè nan bagay sa non. Ou wè konsèy mwen pou ou? Pito rete tann tande. Pito rete tann pou Bondye fè sa l ap fè pou ou a. Paske ou wè, m gen yon zanmi m ki rele Sè Klara. Li eksplike m bagay sa de. Ti cheri ban m di w gen rezon w, se mwen ki te rele w paske w t ap pase m rele w. M esplike w sa, m jis mete sa devan w si w te vle, m te ka ede w. Pase m ede anpil moun. Men dèske m wè ou pa sou sa, w ap sa pa w pa. Bon m di manman, bagay sa pa fèt fasil non. M tande moun ap di Joe Biden yo y ap Hey hey! Kòman sa pa fèt fasil la? Kòman? Avè tan eklere w ap viv la. Kounya la manman, w ap fè kòb ti malere malerèz nan lari a. Kòman w fè? Gade! De fil an egwi. Ou wè mwen menm? Ti kou sa, Manuela, m pa konnen w byen, Manuela jan l rele an, li pa konn sou mwen. Ou menm si w vle pran nan moun sa, ou pran. De tout fason, al di, m pa t ba w konsèy la. Pitit m tande. Oh, hey, Pablo pitit. Kòman w ye la? Kòman sa ye menm? M anfòm gras a Dye, ou menm? Sa fè lontan ou wè m la, m tèlman prese, eskize m si w wè m pa t gentan vini. Oh, kontan m rete m ap tann ou la pitit. Gade, ou wè bagay sa m konnen ke w t ap tann mwen. Poutèt m konnen depi m piti nan zòn nan m leve m jwenn kiyès ou ye e ou se yon moun ki vrèman respekte lwa w. Ah, monchè. E pa fòt mwen si w wè m fè yon ti reta, poutèt m te gen yon zanmi ki vin kote m e m t ap pran yon ti kal tan pou m te ka pale ansanm avè l. E pa fòt mwen non. Non, mwen m rete m ap tann ou paske ou konnen nou gon randevou. Wi, monchè gade, ou wè randevou sa a? Ay! Randevou sa a m pa konn kòman m pral fè. E jodi a, gade wè, nenpòt kote misye ta ye a, si m ta jwenn misye l t ap fè m byen. Oh oh, mwen menm tou m prepare pou Ou konnen. Mwen toujou. Ou menm nan. Hey! M pa konn si w tande bagay sa pitit. M poko tande l non. Hey, gade, m pa gen bouch pou m di w sa. Ou di m non. Ou pa tande yo pran Jude nan bwa kale. Eh? Madanm, pou m jwenn bagay sa, e sou telefòn wi. Tande, sou telefòn, sou entènèt pou moute. Mwen m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Madanm oh, fè respè w tande a bagay sa. Bagay sa e sou sit wi. Sou telefòn pou jwenn Mwen m pa gen telefòn, e pa vre? Ah m pa di w pa gen telefòn, m di w bagay sa pa fèt fasil. Tout jounen computador se nan menm sa rete wi. Pou jwenn li. Bagay sa w pa ka fè l pou jwenn li fasil. Yeah. Ti cheri, ban m di w yon bagay. pa vòlè, ou pa ka di m brital nan lari a. Ti cheri, mèsi. Gen may sou chèn ou ale. Gen may sou chèn ou ale. M sitèlman tande w, m tande w twòp. Men w konnen pwogram nan vrè. Pafwa tou moun nan k ap bay manti. Ou pa konn kijan pwogram sa mache? Ou pa konn kòman l mache? Oh, m konnen. M pa rete kwè ke si w te konnen w t ap pran nan kou Manuela jan yo di l lan ap fè a, m pa kwè w t ap janm pran ladan l. Ou fè m bege nan sa m ap di w la. Bon pitit moun dam sa genyen e moun y ap temwanye de li. Ban m di w, ou pa konnen se paran, swa fanmi oubyen mari oubyen yon bon pwochen ki gen dwa fin pou ou nan sans sa. Men Manuela sa li menm, li gen pil moun k ap fè tout, k ap regle tout bagay sa yo. Bon li menm li la toujou li menm. Bannann yon moun l al vòlè. Vòlè ba. Talè, talè, talè. Bannann? Wi, bannann yon moun l al vòlè pitit. Talè, m poko fin kwè. Wi, bannann yon moun l al vòlè, yo pran l nan bwa kale. Kisa? Yo pa tiye l non. Yo pa, bon. Yo pa tiye l. Ah. Yo fè mal. Non, non. Depi wè yo pa touye l, yo fè mal. Monchè, yo pa ka, lè nou fin ba l baton, yo mèt tiye l. Ah, bon. Lè nou fin ba l baton. Kounya m santi. Wi, lè nou fin ba l baton. Si yo te tiye l, nou pa te konn ba l baton, mwen sa t ap fè m mal toujou, m t ap paske misye fò m bat li kanmenm. E vre, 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 vre. Wi, pitit. Si m pa bat misye vre, petèt misye fè m twò mal. Misye fè m mal, li fè m mal, li fè m mal, li fè m mal. Gen lè ti rès yo kite a, gen lè ti rès la yo kite a pou nou sa bat li menm. Men, yo pran misye nan bwa kale, anpil baton yo ba li. Baton, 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 baton. Ou menm lè, si w wè misye pitit w ap demi rekonèt li. Yo ba l baton, l ap tou Lè nou jwenn li, n ap jwenn ti ma, n ap tèlman bat li. Ay, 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 gade, m gen pou m gonfle menm konsa wi. Ah, Jid frekan twòp, Jid frekan anpil wi. E vre? Mizè l renmen konsa? Sa w di a e vre wi. Non, se pa vre mwen. Talè, talè, talè. Se pa vre machè. Sa w di a yon bèl bagay. Depanse lajan w. Konn sa pase fò nou met, fò w met tèt ou an plas, ou tande? Pa kite rive vit fò w pran woulib nan kòbya. Ou tande byen sa m di w lan? Mete sa nan tèt ou. Ebyen si sa sou wè sa li pase sou mwen la wi. E vre? Gade danse m t ap danse pou Emmanuela sa. Jan lajan fèt la di. Ebyen pase sou mwen. Ebyen Manuela sa ap kraze peyi a. Paske mwen li gen pitit. Mwen te byen sou tè tande pitit. Bagay sa pa fèt fasil madanm. Veye kò w pa pran nan bwa kale. Ti cheri gen may sou chèn ou al fè wi se mwen ki Ou ale menm wi paske ou pa ka di m konsa ou pa fè paspò pou ou vin Joe Biden m pa konnen w madanm prezidan m pa konnen sa w ye. Kman w pa rekonèt mwen? Se konsa moun moute sou moun? Hein? Ey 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 kontwole w kontwole w. Veye w pou yo pa fout ou nan bwa kale tande. Ou tande sa m di w la veye w pou Gade w limena. Eh eh ale m di w ale. Madan Ou wè si m nan machin mwen, m gen zam mwen sou mwen m fout ou 2 katouch m lage w atè m ale. M ta fout ou 2 katouch. Kote w ap pral jwenn oh gade kòman ti fanm nan ye oh oh tèt chaje. Ay fout demache fè wout ou ou fout jwenn moun a mwen voye w pati ou pa menm ka ou pa ta menm jwenn chans la gade mezanmi m resi jwenn yon moun ki ka li eklere wi e sa l di a se vre e sa yo m jwenn nan mezanmi. Ti dam nan eklere wi, m ap fè je m chèch, epoutan sa pou fanm eklere, se tout moun ou ka monte sou li, m ap di pa gen ti, pa gen moun eklere, se tout se djèdjè, manti tande, hehey, m manke pran nan bwa kale, gad on tenten mezanmi, gad on kaka, men e si m pa veye m la, m ap bat m fin fè, en en en, m tant on move chans wi, hehey, wouyy. M pa wè fimye li pa respekte m ap fè l kite pa nèg gwo vant kochon sa vin fò m fè l kite frekan. Gade m ap bat li nan gwo grenn nan. Kòm yo di m konnen li gen gwo grenn. Poutèt misye twò mal. Se pou madanm mwen wi. Ou te di m sa, m potko janm prè pou m te respekte w sa. Ou te fin di m bagay la, bagay la te fè m mal pèl poutèt m potko fin konnen l byen. M te jwenn yon siksè pale de sa. Men, m potko janm fin kwè. Men, apre lè m fin tande bagay sa a. M pa kwè sa menm nan pa ou te konnen, ou pa t vle di m. Tande, tande. M te yon ti kal krent. M te pè toujou poutèt m pa renmen lè se yon sèl moun ki di m ke pou m kwè nan sa yon sèl moun di m nan. M vle kwè nan sa 10, 15 moun di m, lè sa m ap vin kwè yon bagay e m mal kwè. Epi lè m, jou ou te vin di m sa, m ap di w byen, poutèt nou pa t wè ankò pou n te pale, se nan telefòn nou pale. Men, ou konnen jou ou fin di m sa, m konnen m ale, pandan m ap mache konsa, m sezi m wè Jid ap antre ansanm a madanm mwen nan yon konstriksyon. Konprann sa. sa w di a. Wi, medam mwen yo, sa k gen la? Kòman nou ye la? Nou poze, oh, sa t regle menm. Poze, poze. Mezanmi. Nou pa wè non? Sa fè anpil tan wi. Nèg la, nèg la, nèg la. Enben, zanmi, on fè sa. Bon bagay, m p ap ka rete anpil non, m pral tcheke on bagay anba la. Enben, degaje w non. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, cheri, pran swen tèt ou, tande? Ok. Dakò. Yeah. Pitit. Tèt chaje. Bon, m di w pitit, m gon wout m pral fè la, m te byen pran ti pale a wi chouchou, tande. M kontan. Paske pou konsèy la ou ban mwen an. N ap pale, tande cheri. Ebyen ok cheri. Dakò ti doudou. Mezanmi, hey! Pinga, pinga ti dam nan fè moun pou mwen, ban m ale petèt li ka retounen li vin avè de twa vakabon pou li pase m pran nan bwa kale, ban m ale mezanmi. M manke pran nan bwa kale, m sezi kote m. Mesye oo, fi a wè m ap pase m pral nan wout mwen l rele m kareman pou l ap vin di m konsa, oh l ap fè paspò pou mwen pou l voye m nan Joe Biden. Madanm nan panse konnen bagay sa fasil wi mesye. Oh! Adje, genlè kèt telefòn mwen, gen, m pa mwen, genlè bagay li wè nan men m nan genlè li te benyen vòlè pou ap montre l ap fè paspò pou mwen. N ap pale. Ebyen, dakò, sa t tonbe m ap di w. Dakò cheri. Dakò mwen. Ok. Mesye! Ou kwè e pa tande l tande m di konsa m prale nan pwogram Joe Biden nan epi pou l ap ban m tout detay sa yo? Ayisyen pa renmen moun avanse. Humm! Jan dam sa gen anpil moun avè l. Mezanmi! Wè pa wè cheri, m ladan, m nan pwogram nan. E m ap apwouve kanmenm. Joe Biden li ye. Afè pa apwouve a se bliye sa. E vni tèt dwat. Joe Biden hey! Li mèt mache pa mache Joe Biden paske moun pa renmen moun avanse menm. Gad sistèm ayisyen. Nan yon vye kay. Gade, m gen labal, m gen labal wi. Men bagay la fè m mal. M pa ba w manti. Kòm yon jèn tankou m, m santi m pa wè gade. Si m te Ayiti, yo toujou di si w te Ayiti, lè w te Ayiti ou te ka nan gang, ou te ka fè w mal. M te al chache yon zam pou m te gade. M pa ba w manti. M t ap touye toulède. Ou kwè lè m te fin di w sa w te rankontre avè madanm nan konstriksyon an? Gade, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Jou sa menm kote m nèke fin pale ansanm avè w la. Epi m kwè, m ka pran kòm yon 5 kilomèt ap mache pou m rive lakay mwen. Ou ban m manti la. Ou mèt kwè m wi. Adje mesye, madanm sa pran yon move bwa kale cheri. Uhmm, l ap pran yon move bwa kale. Si se konsa l ap fè, l ap pran yon move bwa kale. Bagay sa pa fèt fasil konsa. Pa fè paspò pou mwen pou voye m nan Joe Biden. Bagay sa pa fèt fasil. M konnen e sou sit pou moute pou jwenn bagay sa bay prezidan sa. Bagay sa l ap pran nan move bwa kale. Lè l ap pran bwa kale sa la, fò m ta la pou m ta wè. Madanm sa sanble yon bon vòlè. Bon vòlè. Depi sou figi l. Wè l ap fè paspò pou mwen. Gade figi malerèz la mesye. Oh oh. Mwen se konnen ou ka bon ou ka bon sou mwen cheri ou pap kapab. Gade yon kaka. Papa. Mezanmi oh, mond lan fini wi. Yon pwogram konsa pou moun nan al sou entènèt pou chèche tout sa l gen bezwen. Alò li jwenn ansanm avèk yon Emmanuella, m pa konn yon Manuela jan yo rele l lan, k ap pwofite fè kòb sou li, an konprenan ke bagay Joe Biden l ap regle pou li, yon Joe Biden, yon Joe Biden. Bon, gade, kòm ou pa t wè, m ka ba w lè m vle pou nou. Bon, la, e, ou, bagay sa te gentan konnen la, ou pa ka di m konsa, e lè m te vin di sa bagay sa. M pa kwè sa nan mwen ditou. Ebyen sè, ann kite sa, ann tonbe sou sa. Men, sa misye fè a, gade, m tèlman bezwen misye, fòk nou fè yon bagay. Enben, pa Bon, nou ki zòn? Nan zòn nou konn misye konn ye pi wo a. Poukwa nou pa ta kwaze avè l? Enben, ann ale. Ann gade pou nou wè. Misye fè m twòp mal. Misye fè m twòp mal. Antouka, fò m chèche konnen Manuela sa wi. Fò m chèche konnen l de fas a fas. Pou l ka pa bon sou mwen. Paske lajan fèt twò di mwen menm. Fò m travay di. Ay bay. Menm. Sa k gen la bro man? Antouka, gade wè jodi a, sa n ap regle a, n ap tou fè l yon fwa. Poutèt, ou wè la, m konn la, jan m te di w la, m konn wout sa se wout misye l ye menm. La pa gade misye pa gen lòt kote l konn pase lè l ap sot travay. Se la pou nou sènen l la menm, anba la. Nou gen pou n fè misye fè ma sòlda. Epi gade wè n ap tou tire l nan raje sa. Yeah, pou nou fout Pou sa misye fè a menm. E patnè m wè sa k pi rèd la menm. Se yon nèg ki tèlman vakabon nèg la ap jwe nan jwèt madanm mwen menm. Oh! Misye ap jwe nan madanm ou? Oh! Dat sa w pa t gentan fè yon fout koupe tèt kaka a menn. Ba gade, e menm jan m ap di w la menn. On fwa, on sèl fwa m konnen m te kwaze avèk misye, man. M te gentan bouskile misye, man. Pandan m bouskile la, epi menm kote a gon patnè ki gentan kenbe m, man. Depi lè a, man, m pa jwenn posiblite ankò, patnè. Ou pa ou gentan, ou pa jwenn posiblite a, depi menm jou ou te jwenn li, ou pa tou koupe tèt li. Zanmi, misye te nan mitan twòp moun, man. Ou konn lòt moun sa k nan mitan pil moun konsa, li pa rete byen. Pero men la, m konnen chak fwa. A monchè, ki bagay men nan mitan moun sa, monchè, ou pa touye kaka w voye nan raje a, men. Jodi a se yon dènye lè pou misye. Jodi m nèg tèlman anvi wi papa. Wap pale. Ou tèlman anvi l, bon mwen m bezwen gade mwen pou m koupe misye, gade pou m trase l, m ap fè operasyon. Operasyon. Jan m bezwen misye, m bezwen koupe l fini avè l. Wè, si m te ka di m koupe grenn li, m pa koupe l. Gade sòlda, nou gen pou n rache misye, gade pou n mete, n ap opere l. N ap opere l. N ap opere l, n ap fout li nan sak, nou voye anba men. A 4 è, a 4 è won, misye gen pou l lage avèk kòm 3 zè 30 epi. Men distans li mache pou l rive la, n ap vin la pou n gentan rive nan 4 è. Anvan 4 è fòk nou gentan la. Ou konn sa m di w la? Epi n ap vin tann misye sòlda. Ou konn sa n ap fè? A 4 è n ap desann anba. N ap bat pou nou rantre, w ap kanpe yon bò, m ap kanpe yon bò. Wi, e la menm. Nou sènen misye, nou koupe tèt li. Sòlda gade. M ap fout li anba. N ap met dènye lè pou misye. Misye p ap janm fè sa. Pa gen pwoblèm non, m ap tann ou wi. Ok, mafya. Piga w al dòmi non. Ou konn sa m di w, piga w al dòmi. M sou sa mwen. Gade, gade, menm sè Klara te di m konsa pou m pase pran l, sè Klara bezwen l anpil. A fanm li ye, nou p ap mete l nan sal. Depi nou fin kraze bouda l, nou fout l anba tè a. Dja. Dja, n ale. Pull up, brother. Oh! Sa ou menm m ap chèche a? Sa k gen la baz? Sa k gen la? Kòman sa baz? Ou pa konn sa k gen la? Sa k gen la menm? Oh! Sa k gen la? M pral tiye w jodi a menm. A w ap pouse m baz? Oh oh! Ou vini sa w fè? Ti kola m nan ou vini ou vale l, ou genlè konnen se sa w fè? Yo! Se pa t fòt mwen menm! E pa fòt ou? Chalè ki te nan mouda m nan, ou vini ou pran kola nan men ti nèg la, epi se sa w ap di se pa sa w fè? Yo m pa nan goumen avè w menm. Ou pa nan goumen avè m? Pou ti kola menm, m pa nan goumen avè w. Sa pase pase nèt. Oh! Ou pa nan goumen avè m. M pral tiye w. Sa w wè a, sa poko anyen. Non monchè, ou sou goumen. Ou sou goumen. Oh! Oh! Gade misye menn. Ou pa konn kiyès mwen ye non menn. Konn kiyès ou ye? Gade misye. Oh! Gade misye. Oh! Vini non baz, vini. Oh! Apa misye ban m kou menn. M pral tiye min. Shit! Oh! Apa pa Shit! Misye ban m kou menn. Shit! Misye ban m Shit! Shit! Sa ban m kou menn! M pa ka tiye misye menn. Shit! M pa ka tiye misye menn. Shit man! Fuck man! Se mwen ki konn kote la ye. Shit man! Gade, gade moun la, man, shit! Ok, ok, tande baz, m ap kontre. M ap kwaze tande nèg. M ap kwaze. M pa kapab. Waw. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze kanmenm. Non, sa pou fè nèg la kale mesye. Sa gen, sa k pase, sa k pase? Sa k pase patnè m? Se malpwòpte a yo menm. Ok. Sòlda mete sou sa, nou pral pale kounya menm. Nou pral kale misye menm. M pral pale avè w kounya. Ann pase misye. Ok, m rive kounya, dja. M rive. M pral wè si w gen gason sou ou vre. M pral wè si w gen gason sou ou. Pa gen pwoblèm. Yo mèt prepare w sòlda. Mèt prepare w sòlda. Kenbe pou mwen sòlda. Ou mèt chita la. Trankil ou, misye pa anyen sòlda. Ya. Sòlda ou mèt prepare w menm. Ay! Oh! Oh! Waw! Ou banm kou menn. Oh! Ou fè m pa wè menn. Ou pral wè baz. Oh! Banm kou. Mwen menm ou bay kou a wi. Ou poko anyen la. Sa w kwè sòlda? Sa w kwè? W ap pase byen? Sa w kwè? Li p ap pase byen pou nou. Li p ap pase byen pou ou. Sa w kwè? Ou p ap janm pase ankò. Ou p ap janm pase ankò. Ou p ap janm pase ankò. Byen klete w la, salòp. Mèd. Tenten. Tout. Oh! Misye frekan. Ou mèt kanpe.